pase met nan men l paske l fè ti fanmi an manke bat. Madan cheri ansanm avè w. Tann dat ou mete m chita la, w ap vini epi w pa janm vini. Chita, chita menm. Chita menm. Sa w gen la kounya? Kòman w ye menm bebe? M pa byen non, pa poze poze m kesyon. Poukisa? Pa poze m kesyon, m kwè te di w pa renmen avèk ti dam nan. Bon cheri m te gentan mete w alèz. Ou wè prezans li m te di l? Ou wè prezans li m te di l m pa avè l ankò? Antouka si pou m ansanm avè w fòk ou ta mete demwazèl la nan wòl li. Met demwazèl la nan wòl li byen lontan sa. Ou mete l nan wòl li epi l ap vin fè m eksplikasyon bay. Bon m pa konnen sa ka rive moun nan sou zen. Ou fè demwazèl la manke bat mwen. O kòman sa? Bon m te la cheri pou l te bat ou. Antouka w pran desizyon, mwen menm mwen, m pran desizyon, m pran desizyon kounya ou menm. Men desizyon m pran deja cheri, e viv avè w, fè tout vi m ansanm avè w. Kòm ou di l, m tande w men m ap swiv toujou. Swiv kisa? Poukisa w ap swiv? Sa w pral swiv ankò la? Ou kite demwazèl la kenbe w nan kòlèt epi ou pa fè anyen. Cheri banm di w, ke lè w t ansanm a yon moun, ou pa eseye al aji avè l konsa. Ou wè moun nan, se, m te ka di jalouzi, men e pa jalouzi, se sou stil li ye. Kwè m si l kite manzè fè sa l ap fè a, bagay yo. Ou konnen, lè fini cheri ou te la, kwè m pa t vle montre yon vye imaj anfas ou. Non, e pa sa. Bon, si toutfwa w di m ou pa ansanm avèk moun nan, m pa wè pou ki rezon pou l ap kenbe w nan kòlèt, vin fè diskisyon avè m, poukisa? Cheri m di w sa deja, wi. Moun nan ka sou stil, l ap pran pòz li. Men bon bagay se ki vre. Bon antouka m sou desizyon mwen menm. M pran desizyon mwen m ap tann desizyon pa w. Ebyen cheri m di w li deja. M pa rete non. M ap tann ou. Kòman sa? M ap tann desizyon w. Kòman sa cheri? M ale. Kòman w ale? M ale. M pa rete. Chèche wè Adesmy pou ban m kòb mwen pou m regle sa m ap regle avè l la. Paske m twò renmen nèg sa mezanmi. Pou jan m te gentan damou fanm sa la mesye. Kwè m ap ka pèdi l la? Pa kwè non. M ap kapab menm. Manou ap fè kaka, ap fè bagay li, kounya gad nan ki pwoblèm li vin mete m la. Kwè ti manzè m gentan byen damou manzè la, bon m chita la avè l la, manzè leve l ale. Mesye, gade mal okipe Desny mesye. Gad sa lap fè pitit moun yo mesye. Se moun ki te tèlman fèm konfyans. Ok, m konn sa m pral fè Desny. M pral jwenn avèl. Yè m ap rele Manou si m pa ka jwenn li. E m al lakay li, m mande pou li, manman l di l pa ret la ankò. Kote l dwe ye? Fò m met kò m deyò, m chache kote manzè ye. Kanmenm, m ap pran kontak mwen avè l kanmenm. Kòman w ye la? M ba ou menm, m anfòm. Ou konnen m poze, m ap gade. Mwen ap dèyè Manou, m pa ka tande l sot kay manman l lan, manman l di l pa la. E vre? Menm mwen, m pa wè l tou non. Tout bon. Okontrè, se ou m ta pral mande pou li la. Bon, m pa konn lè m sot kay manman l lan, manman l di l mete l deyò, l pa la. E vre? Wi, l di l pa ret isi ankò. M pa konnen. M pa t konnen. Li mete l deyò? Oh, bon, sa bon, m panse ou te ka konn kote l ye, cheri. Non, pandan m ap soti nan kou la, m pase lakay li, m pa wè l. Kounye a, e sa k fè m vin mande w pou li pandan m kontre avè w la la. Tout bon? Wi. Oh. Okontrè, m tande menm nèg li a yo pran k lan prizon menm. M pa konnen. E pa ou k nèg li? M pa t janm konn sa. M panse se sèl avè w li te ye. Non, li pa t sèl avè m. Li te gen mennaj prefere l. Li te gen mennaj prefere l, toujou al lakay li, manman te konnen tout bagay. Men mwen, m te la, m te la sou kote, ou konnen lè demwazèl la toujou gen mennaj prefere l, fò l jwenn yon moun, lè l benyen fèt sòti, tankou pou l sòti avè l, ou konprann? Oh, ebyen ok, fò m al chèche konn bagay sa pi byen, fò m chèche wè Manou. Ebyen, t ap byen bon anpil, wi cheri. Ebyen ok. Ebyen, pa gen pwoblèm, love la. M kontan wè w, wi cheri. Ebyen ok. Ebyen dakò. Dakò. Ou anfòm menn. Woy, depi m maten m pa wè jenn gason isi a yo menm. Manman m te gen pou l vini, m pa konn si l ap vini ankò, telefòn mwen nan men Soso. M pa konn si gen vòl, m pa konn si manman ap toujou vini an. Woy. An m pran ti enfòmasyon la, m ka konn kouman bagay kowona sa ye. Pou nou di kòman n ap fè pou nou genyen match la e pou nou fè sa. Ansentman e n ap di sa, genyen Jenn gason isi a e sa fè m ap pale yo m di yo bagay kowona sa li genlè bagay an Ayiti vre wi. Gade chak jou moun yo rete sèl bagay kowona sa ap plede pale epi jenn gason isi mache nan lari yo di yo piga yo mache, mache y ap mache. Depi yè swa, jenn gason sa pa antre, m kite pòt la ouvri pou yo, m leve, m jwenn pòt la ouvri. Ti mesye sa yo menm yo genlè pa konnen bagay kowona sa, anfen. Genlè anndan? Ebyen ann antre non madanm. Mia? Wi, se kiyès? Soso. Oh, antre non Soso. Oh oh! Men manman! Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen menm jan avè w. Oh, oh, poukisa? Depi yè m ap rele w, kot je gason anndan kay isi sa yo? Rete, ti mesye sa yo pa janm Depi yè m ap rele yo pa la. Oh, kote yo fè? M pa konnen non. Depi yè m ap rele m pa jwenn yon moun depi maten. Telefòn mwen te nan men Soso, manmi. Se sa k fè se zanmi w lan m jwenn se li menm ki vin chèche m nan. Wi manmi. Li parèt. Vin fon chita, chita. Met chita la. Oh manman. Ah m byen pase. Ah manmi m wè w vin gwo. Kon bagay kowonaviris sa ye lòt bò a. Bagay kowona sa tèlman bay pwoblèm pitit se sak fè wè m kouri antre vin la. Enben ok manmi banm mete malèt la nan chanm nan. Pa gen pwoblèm. Ah enben ok manmi. Pa travay. Yo di manman yo ap vini. Yo pa fè travay ditou, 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 ditou non. Mezanmi e mwen menm y ap tann ki pou bagay. Yon bagay lè bòn mezanmi. Depi se malerèz, pa gen anyen yo pa fè. Mezanmi, yo pa bale, yo pa fè anyen, yo pa sesi. Oh Jezi oh! Gade bagay lè yo bòn, lè w sesi, lè w sela. Wè, gade, gade kote yo pran po kann, yo manje yo kite la, banm mete l deyò. Paske mwen konnen mwen pou ranje, mwen pou fè tout travay, mwen pou fè yo pou nou. Manman yo ap vini yo pa fè travay. Mete l deyò. Tati, pa gen kou pale la ditou. M poko pran anyen non pitit. Manman m gentan vini wi. Mezanmi, madanm nan gentan vini? E ou gentan ranje la? Wi pitit mwen ranje la, mesye yo pa regle anyen la. Ditou non, ti mesye e konsa yo ye wi tati. M poko prepare anyen non. M gentan vini wi. M poko prepare anyen bon. Wi yo gentan vini wi. Mesye, donk yon bagay kanmenm. Degaje m pou mwen sa ma jwenn m bay madanm nan mezanmi. Enben ok m ale wi. Travay pou fè wi. Dakò. Ale. Kounye a, te gen bèl manman sa pitit epi ou pat janm moutre m li. Rete pitit, kòman ou resevwa m la? Pa m fin la menm ti kafe nou pa ban mwen. Yo di mwen m pa t konn si w t ap vini non. Telefòn mwen pa t la, telefòn mwen te nan sous. Kòman telefòn ou pa te nan men sous? M voye achte yon telefòn m voye l ba ou kounye a pou m vin la pou pa konnen kote. Kisa w ap vin di m la menm? Nia sa lèd vre mezanmi. M pa ka viv nan ka yon bann jenerasyon epi pou manman w ap vin la men ou jèn fi e sèl ti manmèl la w rete. Non, ti mesye yo pa t la epi tout telefòn nan te nan men w epi. M ap depanse lajan m achte yon telefòn byen chè, m voye ba ou, m ap rele w, m ap vini, ou pa ka, m pa ka jwenn ou sou telefòn. Li wrong wi lè pitit pa respekte fanmi yo. Fanmi, fini ak pawòl sa. Non ma chère, li pa fezab. Kot dam tande manman w peye k ap travay isit la. Men m pa t konn si manmi m t ap vini non Soso. Ah e pa sa pitit. Menm si wap viv nan kay e jèn fi ou ye menm yon bagay ou paka fè pou manje. Ou pa oh pa fè sa tande. Men frape pòt la wi. Wi. Bonswa. Bonswa oh le black kòman ou ye m pa janm wè w non. Ah m pa pi mal non. Se pa de chèche m chèche kay la non. E lekòl map soti. Bon m gon bon nouvèl pou nou epi m pase. Non. Ou mèt chita wi. Bonjou. Non, sa se manman m, se zanmi m. Ann pale. Bon, se pandan m ap pase m ap sot lekòl, mwen wè bò komisarya son bann welele, welele, moun ap fè videyo bagay. Epi lè m pwoche pou m mande sa k genyen, lè m gade mwen wè Dòf la, Jeff, yo di m yo bare nan vòlè pa nou.